Bonswa, bonswa tout moun, kijan nou ye? Jodi a n ap fè yon remèd natirèl ki bon pou enfeksyon, ok? Ki bon pou enfeksyon. Sa pral depan de nivo enfeksyon, ok? Gen de, depi w santi sentòm enfeksyon, nou tout, ou konn kòman kò w te ye, ok? Depi w wè yon ti chanjman, ou konnen li pa nòmal, ok? Ou bezwen pèsi, nou tout konn pèsi, kòm gen plizyè pèsi, men sa se pèsi, ok? Sa se youn nan pèsi ki genyen, paske gen plizyè tip de pèsi, ok? Epi ou bezwen yon sitwon, ok? Ou bezwen yon tas tou pou ka fè mezi sa, ok? Lè w ap mete l bouyi, w ap mete 3 tas. Lè ke li bon, fòk li ba w yon tas, pou l redui pou l ba w yon tas, ok? Kisa w ap fè? W ap pran enpe nan pèsi, ou p ap pran tout pèsi sa, w ap pran enpe nan pèsi an, ok? Ou koupe l oubyen ou mare l, ou mete l bouyi. Ou mete l bouyi, ou mete 3 tas dlo, epi ou mete pèsi an bouyi. Apre sa, lè l fin bon, ou mete, ou koupe sitwon an, ou mete l ladan l. Swa lè l fin bouyi, ou pire sitwon an ladan l, oubyen tou ou pike sitwon an, ou mete l bouyi ladan l, ok? Sa pral depan de nivo enfeksyon an. Ok, ou mete pèsi an bouyi avèk 3 tas dlo, lè li bon fòk li redui pou l ba w yon tas dlo. Pèsi an bon pou enfeksyon, li bon pou enfeksyon vajinal, enfeksyon vajinal. Depi ou gen enfeksyon, kit ou fi, kit ou gason, depi ou gen enfeksyon, ou ka bwè te pèsi. Paske pèsi bon pou nenpòt 10, 12, 15, jiska 15 maladi, ok, sa pral depan de fason ke ou prepare l nan chak maladi ke w genyen. Gen de fason se bouyi pou w bouyi l, gen de fason tou se jan li an tou kri pou w sèvi avè l pou w ka jwenn efè ke w ap chèche an, ok. Ou pa bezwen anpil bagay pou fè sa. Enfeksyon vajinal timoun, li trete trè fasil, trè fasil. Ou pa bezwen pran anpil antibiyotik, gen antibiyotik natirèl tou ou ka pran, ok. Si ke ou fè l pandan 3 jou, ou pa wè okenn remak, kounye a lè w ap kontinye fè l, w ap jis mete yon dan lay ladan l, ok. Lay lan tou li gen antibiyotik natirèl ladan l, w ap mete yon dan lay, w ap mete pèsi an, epi w ap mete sitwon an bouyi ladan li. W ap fè sa pandan 3 jou, w ap fè l maten, san w poko manje, w ap fè l aswè pandan w pral dòmi. Men pou fè l aswè an, se kòmsi lè w fin manje, ou pa pral manje ankò. Ok, ou pa pral manje ankò, ou bwè li, epi w a di m kisa w panse. Ok, fè li, w ap jwenn yon rezilta, w ap jwenn yon rezilta, w ap wè bagay lan chanje konplètman. Enfeksyon vajinal, sa kaba avèk Madanm Rekreyasyon. Ok, pa bliye abòne sou chanèl lan pou w ka jwenn plis videyo. E anplis tou, kèlkeswa sa ke nou ta bezwen konnen, ekri m nan kòmantè, m ap pote videyo an pou nou. N ap wè pou yon lòt videyo.